Nou pa wè tout bagay k ap pase sou entènèt la. E sèl animatè radyo wi ki kanpe la depi 23 desanm wi nan nèg ki aktif yo la k pa pè epi k ap gade HMI la nan je konsa k ap gad tout nèg k ap fè lòb k ap pale wi. K ap gen nèg k ap kreye diskou sou sijè moun pou mwen menm nou wè m pale nan bagay moun? Èske nou wè m nan bagay moun? M vin fon ti pale avè nou pou m di nou m ap travay pou nou, m ap tounen lendi. M te pwomèt nou ke m ap chanje studio a nan retou mwen. Mwen vin di nou ke materyèl mwen poko pare. Mwen t al chita avèk enjenyè a avan yè, misye di m li p ap pare pou demen lendi a. M ap retounen. Men èske nou wè m nan zen moun? Èske nou wè m ap tweet sou afè moun? Èske nou wè m gen opinyon sou bagay moun? Nou wè m gen opinyon? Y ap itilize non m tou pou yo fè afè. Èske nou wè m gen opinyon? M pa gen opinyon. M pa gen opinyon. M pa konn, m pa konn, m pa gen opinyon sou, m pa antre nan diskou viral pou m egziste. Èske nou wè m fè sa? M kanpe, kanpe m depi 23, m al fè vakans a pitit mwen, madanm mwen, m byen enjoy lavi mwen, m ap gad pitit mwen k ap jwe, bagay sa yo, m tounen avèk anpil lòt enèji. E sa m te fè mwen menm. E m ap prepare pou m tounen. Bon, m te fè yon ti tèk bò nan bagay Ali larivyè a la. Non, yon ti tèk bò mwen. E chanm la kase, nou wè sa. Yon lòt setup, yon staff anraje.